Hey, kòman nou ye? Donk m espere ke nou anfòm. Jodi a, nou pral fè yon ti pale de kesyon banditis lan, ki se yon fenomèn k ap vale teren an Ayiti. Donk nou konnen nan depatman Artibonite lan gen 2 grann baz k ap toke kòn yo, ki se baz Savyen ansanm avèk baz Jan Deni. Ebyen depi ke nan jou dènye yo la, nèg Jan Deni yo sot pèdi yon sòlda yo, yon sòlda ki te vrèman enpòtan pou yo, ki se Kanson Chire. Ebyen depi lè misye fin tonbe an, nèg Jan Deni yo leve yon gè la, touye fanmi nèg Savyen yo, papa, manman, pitit, kouzin, yo pa bezwen konn kisa w te ye, inosan, yo pa bezwen konn anyen, depi yo jwenn ou yo touye w. Ebyen nèg Savyen yo yo menm, yo di yo pral fè menm bagay lan. Ebyen banm kite nou tande deklarasyon sa non. Mwen fè boule la menm. Paske mwen m lage nan mouda fanmi nèg yo. Mesye, nèg yo mèt asire yo. Kounye a vil Senmak se pou mwen. Yè swa m fè nwit la nan vil la epi nou mèt peche m tou. Nou mèt te wè m nou pa ka kanpe m paske nou pi fò. Bon sa fou. Kounye a madam m pa baw manti. Wè li mèt te komisè Senmak la m konnen gon sèl yon kote la m al swe l kounye a la. Li mèt te jij de pè. Paske nèg yo vin gon bagay ki pa legal y ap regle, paske nèg yo aksepte pou Gacon ap flannen nan yon vil Senmak avè zam li, avèk bandi dèyè l k ap mache tiye moun, ebyen mwen menm tou mwen m pral mete peyi an brevè sou. Mwen sa m di w, mwen sou wout nasyonal la m pral soti mete manman m papa m jwenn tiye sa. Paske m pa nan pa gen lapolis p ap regle yon bagay ki dwat, paske nèg yo e bagay vòlè visye y ap regle. M pa panse si yon nèg Si m se bandi, se mwen menm pou yon nèg dèyè kle. Paske mwen m valè fanmi nan nèg yo m konnen ki k ap viv, ki gen enterè tèl kote, tèl kote. Poukisa m pa t janm fè yo anyen? Sa k fè m pa t janm chwazi fè yo anyen paske yo pa nan anyen avè m. M chwazi moun ki an gè avè m, se avè l m an gè tou. M pa panse si kounye a la m ka an gè avè w madam Bètid, se fanmi w pou m al gen negosye, fanmi w ka pa renmen bagay w ap fè a, fanmi w ka pa renmen pozisyon w ye a. Wè sa m di w? Pou nèg yo aksepte pou yo lage Bèko nan vil Senmak avè zam nan men, ap mache, yo, m pral moute sou wout nasyonal la, yo, menm nèg cha de gè yo mèt veye mouda yo baz. Wi, tonnè kraze m pral lage yon grenad nan mouda yo fre. Paske lapolis se visye vòlè yo ye, pwofàn papa yo, vin mele avè yo tou, vin ba yo kòb pou y al okipe ti pèp la ap pase ak gwo zam nan men, yo pa di anyen, epi mwen menm menm, epi oke. Yo, bagay la chanje madam Bètid tande. Bagay la chanje. Mwen m te nan goumen avè nèg yo, m pa t nan goumen a fanmi yo. Kounye a nèg vin nan goumen avè m. M konprann madam Bètid, nou fè yon goumen. M gen yon sòlda k tonbe. M pa di anyen, m konsantre m. M gen yon lòt sòlda k tonbe, m konsantre m. Wè sa m di w? Men jodi a, nèg yo ale. Pandansetan yon sòlda fin tonbe, nèg yo ale yon frè m ki pa menm zanmi avè m, se li menm y ale pou yo tiye. Men se sa n ap fè a, m ka fè l tou. Bèkon, sè w, frè w, ou mèt foure w anndan vant ou. Wi, depi misye pa foure anndan vant li, kèlkeswa kote yo ye a, m ap boure men pran l. E ni misye tou wi. Si misye konnen se bagay rans, se pou l kanpe tèl kote, pou Bèko kanpe tèl kote, pou l di yo dwa menm tèl kote. Kounye a la m foure men pran l. Se pa rete pou sòlda ap fè makak. Vin goumen menn. Vin goumen, vin batay, vin lakay ou bagay Leyon. Wè sa m di w menn. Vin lakay ou bagay Leyon. Nèg yo sa ap regle a madam Bètid, se komisè Senmak la k avè yo, ki fè ap regle l, se jij de pè Senmak yo k avè yo, se vòlè parèy yo k avè yo. M pa panse si m ap mennen yon lit a yon nèg, m pa gen anyen arevwa avè fanmi l. Paske gen anpil nan nèg yo la, nou konn nan goumen avèk nan Palmis. Tout moun nan Palmis ki pa nan anyen avè nou, yo pase al nan mache. E la nan wout la, yo pase al nan mache. Chak jou mache. Yo pase al pou sonde ale retou wi. Yo pa janm mande yo kont. Yo pa bandi, yo pa gen zam nan men yo. M pa gen rezon pou m al nan goumen avè yo. M pa gen ki rezon pou m al tiye yo. M fin nan goumen avèk Ti Mepri, yo annik vini, m fin tiye pantalon chire, Ti Mepri kouri pandan gen lwil avyon pase anba pye l. Kounye a la l pa wont pou se nan mouda frè m l ale. Mesye, mesye nou pa gen kran mesye, nou lach. Mwen sa m di met kran sou nou mesye, met gason sou nou. Kot nou al la menm? Kèlkeswa kote m ye a Ti Mepri bezwen m la, m prè mwen, m disponib pou li. M pa panse li ka, men ou pa bezwen l vre. Jan nèg ap di yo bezwen bon Odma yo bezwen, bon Odma nou gou e nou bezwen Odma. Wi nou al nan mouda fanmi m, n ap bay fanmi m presyon. Donk, jounen jodi a, èske nou kapab di se yon batay ki vin tounen yon gè familyal, donk, dè de kote chak gwoup yo ap chèche pou elimine fanmi chak gwoup yo? Ebyen se konsa bagay la vin ye wi. Fè kon dèyè fanmi m. Kounye a la m pral nan mouda fanmi pa yo. Bon misye mèt te sere sèl yo nan vant manman l l ap pran l. Tonnè kraze m. Bon sèl kote pou misye met yon sèl la pou m pa pran l nan palè nasyonal. Alò sa depi e Senmak Pòtoprens m ap men pou m mete yon sèl nan tout peyi a la baz. Mete yon sèl nan tout peyi a la. Wa dèvè yonn nan nèg ki nan goumen avè m yo. Depi m konnen yo gon fanmi yon kote m al tchwe l. Komisè Senmak la m konnen l gon fanmi l yon kote m al tchwe l. Poukisa w konnen sa m ap fè sa paske lapolis mete avè nèg yo tou. Paske m pa ka gen frè m ki se nèg la li menm ki pa li pa zanmi m, ki rete Mowo, jis sou lari a, bò simityè a, yon nèg arete. Si l te zanmi m, m panse e lakay mwen m t ap ye, m panse e bò kote m li t ap ye. Mwen sa m di w, li pa zanmi m, nèg la gad jis kote l arete, pou de anfas cha a, anfas cha degi, anfas lapolis, pou yon nèg ale la sou yon moun ki pa nan anyen avè l, ki pa bandi, ki pa anyen pou l trennen l, pou l al lòt bò avè l. Sèke pa gen yon bagay jis ap regle. Mwen m ap regle afè m jan m ka regle l tou. Mesye m p ap ba nou manti. Sou kèk lansyon nou nan batay. Wi, paske m p ap ba w manti. Mwen, pou semèn nan la fò m tiye 300 moun pou frè m nan. 300 fanmi nan nèg yo. M leve yon fanmi yon nèg, depi m mete antèn mwen la, m jwenn li pale m tiye l. Li mèt te gen 20 moun nan kay la, m ap tiye tou le 20. M jwenn 15 moun nan kay la, m ap tiye tou le 15. Wi, paske batay la vire. Paske nèg yo pa bezwen m vre. Si yo te bezwen m, m panse se avè m yo t ap vin goumen. Yo pa bezwen m. Epi menm si m te kanpe la, pa gen nèg k ka rive sou mwen. Wè sa m di w? E konsa bagay la ye madam Bèsid. Mwen menm e pa aji m t ap aji avè emosyon. Paske mwen menm, m fonksyone pou m viv. Nèg yo yo menm yo mande lapè, m aksepte lapè. Li vin mande goumen ankò, m di yo men pa gen pwoblèm. Se nou k toujou vin atake m mesye. M pa wè m al anmède nou lakay nou. Poukisa goumen? Èske m gon bèf pou m ade avè nou? Èske papa m gon kochon pou m avè nou menm? Se vrèman pwofàn pran nou mete devan, nan vin ap vin tchwe papa nou. Kouman menm? Se nou menm ki Bondye nan syèl la? Odma, aprè frè w la, èske ou menm se bon enfòmasyon ke ou ta va genyen nèg yo ap chèche tout fanmi w pou yo ta va tiye yo? Oh! Bon lè yo gentan tiye yon frè m deja, epi yo gentan ap chache lòt fanmi m, poukisa? Èske se gè sa? Èske se sa goumen an? Se sa k batay la? Hein? Se pa sa k batay la? Nou konnen Odma, m pa rete Preval. M pa gon fanmi m ki apiye avè m nan sa m ap fè. M pa gon fanmi m ki zanmi m. Bon sa m di w menm. E mwen menm tou si m t ap tchwe fanmi nèg sa yo, m t ap tchwe anpil moun. Anpil anpil moun. Paske m konn al anndan bagay lè m jwenn nèg ap mete dife, m kouri dèyè yo, m pran yo, m lage yo. Wi. M toujou jwenn anpil moun anndan, m pran yo, m lage yo. Sèt fwa si nan bagay Leyon, se nan kraze pyebwa k pou leve la. Pa gon moun ki ka ni manje bagay Leyon. E li mèt se yon zwazo m jwenn la m ap tchwe l. Se pa fè yo respekte moun. Kounye a gè a leve e chak jou men yè swa tounen kraze m. Bon m pa kache ba nou komisè a mèt te konn sa, lòt te konn sa, depi Anèl la te nan men m. M fè nwit la nan vil Senmak. M fè vil la nan, m fè nwit la nan vil Senmak m ap chache fanmi yo. M p ap ba w manti. Ou wè pou semèn nan la m ap fè pase 300 mò. E m p ap ba w manti. Nenpòt kote, e pa fanmi yo sèlman non, depi m konnen bèk yon kote la m al jwenn. Depi misye di m men tèl kote l ye, lò e boule m al nan mouda l la, kounye a la baz. Mwen te konnen cha dega te kanpe m te nan men m pou yo. M ap annik lage yon grenad la epi m al tire bèk yon kote l ye a baz. Donk, men Odma, menm jan frè w lan, li pa nan, li pa t byen avèk ou, donk se de moun donk k ap travay di pou ganye lavi yo, men konsa tou gen de fanmi tou ki pa renmen. Malgre sa, mwen menm m pa, malgre kote m ye a, wi. On nèg ki te ka vin kote m, ki te ka vin kote m, li di monchè frè m angaje pou 100 dola, 200 dola, e pa nèg ki janm met pye kote m nan. E nèg olye pou l met pye kote m nan, sak la leve pou l ka fè kòb li baz. Ou wè sa m di w menn? Wi. Sa ka rive m nan yon pozisyon nèg la li menm li pa renmen m, men nan dwa li, li granmoun li pa ka fè rive m. Li menm li chwazi met tèt li yon jan pou l viv. Nèg la ap leve chay pou l viv. Sak la ap leve tout moun Preval, tout moun kote ka di sa. Se lè men sak li konn leve. Pa yon moun ki konn nan menm yon fistibal nan men tolè menn. Jodi a nèg yo al tchwe l antanke inosan menn. Mwen m ka tchwe inosan tou. M mèt te tchwe 4000 inosan m pa mal tchwe yo baz. Paske se yo k premye fè m. Hein poukisa menm manman pantalon chire, menm manman ti fèdo m pa konn kote nèg sa yo rete. Pou m konn kwaze a manman nèg yo konsa. M pa fè yo m pa fè l anyen. Nèg sa yo m ka pa lon kote manman yo rete. M pa fè l anyen paske m pa an afè avè l. Sa pitit li l ap fè a landwa e pa li menm li te deside pou pitit li yo te fè. M pa wè rezon m pral an afè avè l menm. Kounye a la pou lapolis lajistis pou Bèkou ap sikile nan vil Senmak avè zam li nan men l, avè 4 nèg avè l avè gwo zam, mesye, tout nèg ki nan lapolis Senmak nou tout se vòlè, nou tout se zengledo mesye. E m ap tchwe nou pi fò ladan nou. Wè jou m sou polis, tonnè boule m ap rache l. M ap rache nou m fè videyo nou. Paske se visye nou ye, vòlè nou ye, se odma nou bezwen, m pa konn si e papa nou m ye menm. Epi nou pa vin pran m menm. Nou mèt nan cha de gè, nou mèt vin pran m sa byen wi. Pou m moutre nou ki moun ki mwen menm non. Kounye a Bèkou chita avè nou, se paske dyaspora l ye a, l ap ba nou rès manje, l ap ba nou rès sandal, epi jodi a nou pa wont pou Bèkou anba je nou la ap tire tout jounen pou sonde, ap tire nan tèt moun, ap tire blòkòs, tout kote l ap tire nan tèt moun, epi kounye a nou menm nou la, yè pou sonde l wè moun k ap pase, pou moun Preval li tire nan tèt nèg la, amen. Odma. Kòman? Odma. Kòman? Èske lajistis li menm, èske lajistis se yon afè grangou l ap regle? Èske lajistis li menm, se dèyè kat telefòn li ye? Èske lajistis se dèyè kòb pou l mete gaz li ye? Se sa m bezwen konnen. Odma, men ou te pa, Ti Mepri te pale dènyèman, li di ke se li menm ki te al dèyè frè w lan, Tolèm. Donk, kòman ou ka ensiste sou bèbè? E pa li menm ki te al dèyè sèlman, nèg yo pa pale bagay la. Wilford, Wilford, Bèkon avèk pati a, kòman rele non misye ankò a? Wilford, Bèkon, Bòbò. Ti Mepri ladann tou. Tout nèg sa yo te la nèt. Bon, bon, kòb, e 3000 dola nèg yo bay wi menn. Moun nan zòn nan nou ka, wè m pap ba w manti. Wè Mowo a, se nèg kraze m pap ba w manti sèm. Mwen te pran nan yon Mowo, gade patnè, pa pil y ap vin lote yo patnè. Pa pil. Paske frè m nan mouri inosan, nou yo vann li, mwen menm tou, m ap tchwe moun inosan tou baz. Paske m pa gen pwoblèm, fanmi m pa anpil, se yon ti fanmi m genyen. Men nou chak la, nou chak gon fanmi. Mwen m ap detwi pi fò nan fanmi nou. Pou m wè mwen m avè nou sa k ap detwi sa. Lè m kòmanse mache tchwe fanmi nou, lè sa a n a men chay kote nou mete kò nou atè. Paske mwen m pa t deside pou m te nan kont avèk pyès fanmi nèg. Paske mwen tout lè m nan goumen, fò nèg pa janm tande men m al fè yon atak sou frè l, men m fè yon atak sou manman l, men m fè yon atak sou kouzin li. Se vrèman m rèste, m e ti mepri m bezwen sa avè l. E pantalon chire m bezwen sa avè l. Se konsa. Ti Mepri lach anpil. M al dèyè frè m nan, ki kote m te ye? M al Miami? Hein? Èske si w ap mennen yon batay, ou konnen m la, m fin tchwe yon nèg, m kanpe sou mò a la, m dezame l pran zam, m pran mò a m voye l vini. Ebyen se ou menm ou la, poukisa w pa vin moute swen pito? Se pou w ap vin di nou ap fè batay? Nèg yo al anndan lavil ankò, nèg yo parèt, m tande wi se moun anndan lavil ki te rele nou di men pantalon chire la, nèg yo tye 12 moun. Di m sa w panse. Di m konsa batay mennen? Èske se Odma Seleksyon nou tchwe a? Se nou twòp? Ki sòlda ki gen zam nan men? Ki sòlda w tchwe? Wi. Donk sitiyasyon an ki kontinye konplike, donk daprè ou menm ou panse ke meyè fason pou afwonte advèsè yo se pa chèche pran yo tou, menm jan ou di an, poukisa ou pa fè resipwosite an tou, pou se mesye sa yo wal chèche pran, poukisa ou oblije ap swiv menm ou avèk yo pou w ap al chèche fanmi yo? Èske ou panse ke se meyè metòd pou ba yo repons? Bon, banm di w manmi, banm banm baw. Si jodi a m nan goumen avè w madam Bèsid, si jodi a m nan goumen, mwen menm m pa, m toujou di w sa wi madam Bèsid. Wè nèg yo ale m prale Chikogye. Wilford avèk Bòbòy ale al boule kay manman m nan, e pa vre? E, e, ki kote kay Angela a te ye? E pa anndan Preval? Èske w wè m janm, èske w wè m janm te al ladann, janm te al boule l? Paske m demoutre misye, m pa menm jan avè yo, m pa fistre. Lè m ap batay, se batay m ap batay, mesye n ap batay, jodi a si m ka mouri, m mouri, nou ka tonbe tou nou tonbe. Wè sa m di w frè? Paske se goumen n ye, se nou menm ki mande m goumen, se nou k mande m lagè. Wè sa m di w? E ti Mepri rele sou radyo l mande antant. Mwen menm m pa t m pa t pati avè l vre, m pa t al nan ti fon avè l, m pa t al twa fon avè l. Èske m ta rele m di manti? M tou kontinye, paske m konnen se pou lapè. Madam Bèti, depi lè lapè a te vin fèt la, ou janm tande n al pran wout nasyonal la? Èske ou janm tande men nou pran yon machin sou wout nasyonal la? Depi lè lapè a, nou gen, depi lè bagay jounalis la te vin pase a, depi lè sa, misye vin pale de lapè, nou deside pou nou ba yon lapè tout jounen, nou pa janm moute sou wout nasyonal la, kèlkeswa yon machin nan, nan lòt k ap pase, mande yo èske yo konn wè yon nèg a zam kanpe sou wout la. Paske se yon Ayisyen m ye. M ka tande lè moun ap pale, m ka konprann. Wè sa m di w? Sa fin pase, m oblije mobilize mwen, gen kèk bagay m pa fè, nou pa janm soti sou lari ankò, nou rete sou lapè. Drag la, esklavatis la vin netwaye, n ale nou pase kote l, nou bay premye jou a, esklavatis la te kot mòl, nou pote yon iglou byè avèk towo bay operatè a. Lè l rive nan pon Preval ankò, nou rapousib li ankò, nou di mouche, m ap voye mwayen pou yo ka achte bagay. M ale, Gary moute anwo a, m bay Gary 600 dola, m di Gary, al jwenn nèg yo, ba yo bagay pou yo bwè pou mwen, pou yo fonksyone pou mwen, pou yo fè travay pèp la mache. Di m sa w panse. An ti Mepri rele m, li di m konsa wi, pou m pran drag la pou m al fè travay pa m. M di non monchè, ki travay m genyen? Tè m genyen, tè m yo ka, m pa, drag pa ka mache tè m. M di non monchè, travay pèp la k ap fèt fòk li ka fèt. Ou konprann sa m di w? Travay pèp la li fèt vre, kòmsadwa kan l al netwaye. On jou, èske w tande rimè m entèvni, m al bloke drag? Èske w tande rimè m al bloke dlo? Ki kote dlo a prale? Se pa Jan Deni? Hein? Èske se pa Jan Deni dlo a prale? Ann klè madam Bètid, se Jan Deni dlo a prale. M te ka di konsa m bloke drag la, se pa lakay mwen m prale. Se Jan Deni dlo a prale. M chwazi, m di enben oke se travay pèp la, mwen menm m ale, m depanse kòb mwen m bay nèg yo bwè. E m di si yo ta angaje pou gaz tou, m prè pou m ede yo paske fòk travay pèp la mache. Pou moun pa di wi se mwen menm ki fè travay pèp la pa ka mache. Kisa pou m te fè ankò madam Bètid? Anvan m al nan kannal la sou sifon an, m al esplike men kisa pou yo fè, men kisa pou yo fè, men kisa pou yo fè pou yo jwenn dlo. M ap travay pou lapè. M rele moun Bayè Lewon, m di mesye tout moun ka retounen lakay yo wi, vin travay. M ap ba nou souf avè mesye yo. Mesye pa met pye anndan Bayè Lewon ankò, pa pèsekite moun yo. Sa ka rive yo te nan goumen avè nèg yo, nèg yo pa ka sipòte yo ale, rès sa k rete yo kite moun yo pou yo fonksyone. Di m sa w panse. Hein? M ap reyaji byen, epi moun yo menm y ap reyaji mal. Donk, jodi a nou kapab di ke kesyon lapè a, nou pa kapab pale de sa ankò, paske nan sitiyasyon ke bagay lan li vin retwouve l la la. Donk, nou menm sa ki enpòtan se kesyon inosan yo, donk kòman sa li menm, kisa ki ta dwe fèt pou kesyon sa li menm li ta va stope kesyon rive sou fanmi an, kòm nou konnen gen yon pakèt inosan, gen yon pakèt fanmi ki inosan. Madam, madam, èske w pa konn lafami Valcin? Trè byen. Èske w pa konnen lafami Valcin an se yon lafami gran anpil? Hein? Wi. Si yo pran avè fanmi m ta pran rapò. Tankou Wilfrid, aprè lè nou fin boule kay manman m nan, papa m nan mawon wi. Wilfrid, papa Wilford, vin kote m wi nèg. Papa Wilford wi m di l vin kote m wi, li vin pale avè m wi. Yon pwoblèm li te gen m rezoud li pou li wi. E anojou l toujou vin gran Preval li toujou ap fè yon sikile wi. E papa m li menm, papa m pa la. Sa k pase? Di m sa w panse, madanm. Rezo an kote li a, rezo an pa pral di fè fòk yon moun ka mete l. Mwen sa m di w menm. M panse se avèk Odma ou moun an afè, ou mèt te tchwe Odma la pa gen moun k ap di w anyen. Men moun nan pa ka kite makout la, li pa ka kite chwal la pou l ap bat makout. Mwen m pa janm wè sa fèt. M pa nan mawon m la m ap sikile nan tout wout la. Preval m te ye la m pase desann, m pase moute. Si mwen pi te move poukisa l pa al sèke m anba a? Hein poukisa l pa al tann mwen nan wout? Sa vle di l te moutre l pa avè m vre, se avè fanmi m li annafè. Se sa l te moutre w la a wi. Mwen tout jounen m nan wout la. E si misye di m li tèl kote la kounya m al jwenn li. M pa pral anmède l lakay li pou m ap tire pou m tire se li mwen menm l ap tire tou pou l tire m. Pou tout bagay fini baz. Si se mwen menm ki fè popilasyon an pa ka alèz se pou m mouri. Mwen sa m di w konsa tou si e misye fè popilasyon an pa ka alèz tou se se tye m ap tye l pou m fout tye l tou m fin avè l. Donk, si nou kwè ke si w al lakay li pou yo pa di ke w al nwi l, men jounen jodi an poukisa tou nou oblije ap al lakay dè inosan? Poukisa nou pa pran randevou jan w di an nou oblije ap al lakay dè inosan? Gen moun ki fanmi, jan w di an ki pa an amoni, gen dè moun tou jan m kapab. Se sa m di w wi, bon m di w, se menm jan m ap di w madam Betty, frè m nan pa zanmi m, li pa byen avè m, ou menm ou konn tolè m byen, ou konnen tolè m ki djòb l ap fè pou l viv. Ou konnen se sak l ap leve pou moun pou l viv. Si l te zanmi m, ou panse l te ka nan leve sak? Di m sa w panse. Konbyen kòb yon moto vann m pa ta ka achte yon moto bay frè m? Hein menn? Sa demoutre w li pa zanmi m, li demoutre w li menm li pran lòt direksyon pa l. M pa ka kont li, ni m pa anmède l tou. Tout moun gen direksyon pa yo nan lavi a. Wè sa m di w? Men ok, kòman l fè vin mouri nan fason sa a la? Hein? Se bagay ou konnen, ni Fadoul konnen, pi fò diri Fadoul yo se Tolèm ki pote yo. Di m sa w panse menm. Se len nan lòt madam. Menm Bondye te di w sa frè. Sou tan sou tan Moyiz, bagay la se èy pou èy, dan pou dan l ye frè. Yo ou tchwe frè yon moun y ap tchwe w tou. Wè sa m di w? Moun nan li menm li annafè avè m, m tchwe yon fanm mwen pou vin dèyè tchwe m tou. Mwen al tchwe yon fanmi mwen, m ap tchwe fanmi pa w tou. Se konsa l ye. Tout moun ap nan kriye. Wè sa m di w menm. Pase jwèt la vire. N ap jan yo vle jwe jwèt la m ap jwe l konsa avè yo. Donk, dakò. Mèsi, Odma. Yeah, mèsi madam. Pou fanmi yo veye zo yo. Mwen menm, mwen m prè mwen menm. Koze pa nou t ap tande Odma Lucien, nou konnen ki se prezidan.